Ayisyen, kòman nou ye? M salye nou tout nan non Bondye lavi a. M konnen nou fokis, gen anpil moun k ap ekri m sou rezo sosyo k ap di 27 poukisa w rele kanaval la Leta Bwadchèn? Enben Leta Bwadchèn nan, chak lè nou ap pase bò Teyat Nasyonal, fè vizyon jan nou gade ravin nan konn gen pil fatra. Men se konsa Leta ye, se yon Leta bwadchèn, se yon Leta fatra, se yon Leta sachè nwa, se yon Leta anbrate, se yon Leta lòbèy ki pa bay moun regle anyen pou yo. Men poutèt sa, nou antre nan estidyo, nou akouche bèl kanaval sa pou ou, e ki travay avèk Ledza, ki travay avèk Maestro, e ki travay avèk anpil lòt atis, Clifford. Enben, nou di w kanaval sa se yon kanaval ki gen anpil koze. Ou renmen zen konsa, w ap chache, ou bezwen konn kisa. Fò w fè yon ti tann. E n ap di w, kanaval sa ap disponib demen si Dye vle sou YouTube, sou tout sit yo, Plezi Kanaval, Dinasti, n ap ret fokis e tout radyo pral jwe kanaval sa. M ap di nou, tann. M konnen nou cho, nou bezwen tripotay. Enben, rès manman koze a se pou bwòdèz pase nou gen pou n antre nan estidyo. Leta, bwat chèn, m ta ba nou yon ti goute, wi. Ban m gade m wè sa m te ka ba nou. Ok. Yo woule. Ok. Yo woule, yo woule. Yo woule, yo woule. Yo boule mache piblik, yo vòlè, yo vòlè, yo vòlè lajan petwo, yo souse, yo souse, yo souse pèp ayisyen. Leta pa byen manman w, leta pa byen papa w, pa vin souse, leta pa byen manman w, leta. Koze, nou renmen zen twòp, nou renmen konn sa m ap di. Mèsi tout moun, I love you, ret branche, ti videyo sa, pataje l.